Alo doktè, kijan rezilta tès lan ye la? Bon, mesye Domi, m vrèman dezole pou fiyanse w la, men tès lan pozitif. Sa w di m la? Alo frè Domi. Wi, alo pas. Ki bò e dat sa? Men tout moun gentan prezan wi, fiyanse w lan gentan la, mwen menm se ou m ap tann pou m kòmanse maryaj la wi. Poukisa? Pastè, men gon doktè ki di m fanm nan gen sida wi, m gen lè ap kite sa, m chanje ide, m ap anile tout bagay. Pou jan m te gentan renmen l, pou jan m te gentan damou l, m panse nou ta pral fè tout vi nou ansanm wi, poukisa e mwen sa rive? M mèt di tout moun retounen lakay yo, se pa fòt mwen, m bay vag, m pa t janm panse nou t ap fini konsa. M lave men m, m pa gen lechwa, malè a gentan rive, sa k fèt la gentan fèt, kaka voye l voye nèt. Gad kot manzè manke mete m cho non, si m ta fè l konfyans, si m te konn kouche l san prezèvatif jounen jodi a m t ap nan kouri. Li te mèt te avèg, li te mèt te fè aksidan l kokobe, sa pa t ap ka fè n separe. E pa sa m te vle, e pa sa m te swete, men nan sitiyasyon sa nou ka toujou ret zanmi men nou p ap ka gen relasyon fanm a mouche. M oblije al fè wout mwen, m regrèt sa pou li, li mèt lage pye l, li mèt al chèche yon lòt nèg. S on ti jèn mwen ye, m pa pral gache avni m pou li, m pa vle al ret avè l pa pitye, dayè vye maladi sa yo pa trete fasil. Nou pa gen anyen n ap ka reyalize paske l pa konn pou konbyen tan l la, kounya l ap mache a tout sèkèy li bò kote l. Men chat lan te konnen l enfekte, li te konnen l gen viris epi l pa t janm vle devwale m sa. Epi je m te klè, prekosyon pa kapon, m kite egare, pa gen enbesil ankò. Li bezwen atansyon, li bezwen konsèy pou l pa fè depresyon, m ap toujou priye pou li paske Jezi konn fè mirak. Lanmou bèl se vre men pa nan sitiyasyon nou ye a. Manzè gen kalite, li gen tout sa yon nèg t ap chache se vre men se pa avè m li pral fonde fwaye sa. Li p ap vin fè ladènye sou mwen, m rele anmwe, m retire kò m papa, doub 6 p ap mouri nan men m. Se grav wi. Alo fiyanse m, jan m wè bagay la ye la, ta sanble nou p ap ka marye non. Ou wè si w te renmen m vre, ou t ap aksepte pran sida a pou w ret avè m. Oh, gad lavi. Baba!